Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. So, videyo jodi a se yon ti analiz sou nouvo pwojè ki se Pa Bay Manti sou Pitit Bondye, yon feyton k ap fè gwo aktyalite sou rezo a. So, sa m vin pote pou ou se yon bèl analiz nan dènye epizòd sa k sot lage a. M ta swete nou abòne, pataje, kòmante pou yon lòt ka wè l ankò. Mèsi ak ou menm ki te abòne, pataje l. So, pou n antre byen vit nan analiz la, ann gade ansanm kote gwoup legliz yo te antre y al dèyè Fara nan baz bandi yo, kote yo te antre nan baz la ak pwisans Bondye, yo te arive antre nan baz la. Men nan antre yo, gen youn nan chèf bandi yo ki etone paske apèn l ap pale ak sèvant lan nan telefòn, epi sèvant lan rive sou li. Men, lè w pitit Bondye se yon lòt bagay. Kote y annik antre, yo pran Fara ak pwisans yo. Yo met Fara deyò kote tout te friz, tout rete friz ap gade kijan sa ap pase. Paske Bondye avè moun legliz yo. Li fè tout friz ret kanpe a zam yo, li antre pran Fara. Men lè w ap sèvi Bondye zanmi m, met lafwa w nan li. Met lafwa w nan li. Fara k ap esplike kijan sa te pase lè yo te kidnape l la, kote yo te kenbe l, kote yo te ap pede tire katouch sou li, pa gen anyen ki rive l, li pa pran nan katouch. Fara te tèlman sezi. Men ban m di w, gen de bagay ki rive w nan lavi, fòk sa fèt pou w pran konsyans, pou w pran konsyans sa Bondye fè pou ou. Mè di apre sa k rive Fara, l ap pran konsyans, m kwè l ap pran Bondye o serye. Gen de bagay ki rive w nan lavi zanmi m, fòk mal la pase w kanmenm. Ann swiv e kote kouzin nan t ap di konsa, yo mete l deyò san lajan, san lajan, san l pa peye okenn kòb, men se ak pwisans Bondye ki fè li soti. Kote Fara te tèlman sezi, li etone. Tout glwa pou Bondye. Li etone paske pou valè kòb nèg yo te mande l pou kouzin nan di yo mete l deyò san kòb. Sa te vrèman etone l. E depi lè sa li di l ap pran Bondye o serye pou sa Bondye fè pou li. Ok, ann tonbe nan baz bandi yo kounye a kote yo pa ka konprann sa k pase a. Len pa ka konprann sa k pase a paske yo rete yo friz, menm ou menm ou pa t ap konprann sa k pase a tou. Pou yo antre epi tout moun friz, yo pran moun nan y ale. Sa te vrèman choke yo, kote diskisyon mete pye, kote fi a di Dezòd li ka touye l, Dezòd chwazi remèt zam nan. Sa Bondye ka fè? Bondye mete diskisyon nan kan ènmi an. Men sa Bondye ka fè. Bagay yo vin konplike nan men chèf bandi a. Paske Dezòd di l ap remèt zam, lòt di l ka fè lanmò. Tèt chèf bandi a vin konplike, vin cho. So, m swete nou rete veyatif paske gen lòt videyo k ap soti ankò pou vin mete nou nan limyè de feyton.